Mwen m pa ka konprann sa non, mwen m toujou di w fanm sa e mwen k pou genyen l. Tande, Jimmy. Ba na pa okenn nèg nan zòn nan bò kot fanm sa, maestro. Listen, konyo. Baz, wè fanm sa frè m pa negosye a okenn nèg avè l. Si w kwè m, ou kwè m. Paske e patnè m ou ye, si w al ladan l mwen m ap touye w. Kòman ou di m ou pral touye m pou fanm? Bon, oh! E fanm vin, fanm nan ap ban m tout sa m posede pou al ladan l? Èske w pral touye m pou fanm? Kòman m fè m ap touye w la? Si m mouri, m ap mouri nèt wi. Fanm nan ban m machin nan, ban m kòb. Ou p ap janm wè m ankò non. Ou p ap janm wè m ankò non. Fè tenten. Zanmi w, bon zanmi w wi. Fè tenten. Oh. Nan liy nan la. Papi G, sista oh, sè. Ki bagay sè sa mesye? Nou wè m te gen sè mesye. Ay madanm mwen fanm vi m wi. Mwen pa pale avè l la la. Bay bay nou pral achte bag la bay maryaj ki pral regle la. She's my life. Kisa l ye pou ou She's my life, my life. Fanm vi w. Fanm vi m. Mesye fò nou degaje nou mesye. Wi, mesye, fò nou nan sa nou ye Jimmy. Ou sitou ou menm, bon Jimmy m pa tèlman vagabon papa. Fò retire kò w nan sa w ap bay la papa. Ah, sa m fè? Madanm li yo cheri. Wi. Kijan w rele ou menm? Mwen rele Dalove. Dalove. Papi G. Ah wè gade l monchè. Hey! Zèk ti machin nan zègèdèk. Madanm Papi G. Bèl madam, bèl madam kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Nou anfòm. Monchè bèl madam ou konnen. E nou la wi. Kounya la ou konnen e Papi G vin fè nou prezantasyon la, l di fanm vi l. Kòm li te prezante w deja, kòmsi m bezwen fè bagay la an prezans ou, konprann? M pa konprann sa w ap di m la. Sè w. Pa la sè w, men sè w. Ki moun sa? Sè w. Papi G. On fanm, on fanm Papi G te prezante m deja, konprann? Ma kòm madanm li fanm vi l. Papi G. Men non. Madan Jimmy. Sa l ye, sa l ye, sa l ye, sa l ye moun, sa l ye sè w. Bonswa. Pa la sè w. Fè bizou pou sè w. Papi G, m pa konprann. Relax manman bo sè w. Bo pou li. Fè bo, fè bo pou li. Wè la, wè motè a? Motè a vann 1000 goud bò katedral. 1000 goud motè a vann bò katedral. Bèl madam, bèl madam. Li frape telefòn nan atè l kraze wi. Non mèd tande m te fout baw se veye mari mwen.